Yon gran bonswa a tout fanatik Fòs Ayiti TV. Bonswa lemond. E yon bonswa espesyal tou a PDG nou e a tout moun nèt ebyen ki fè pati e staff Fòs Ayiti TV e yon gwo bout tonton bonswa tou e a tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki jèm, tout moun ki pataje e tout moun tou ki renmen feyton nou yo sou rezo a anpil. E pou m prezante m, non pa m se Charaden, anpil moun konnen m sou non Leo, ok, nan feyton Aparans lan. Mezanmi, m pa rele Leo lan an reyèl vre. Ebyen, vrè non m se Charaden, ebyen, Stevenson. E nou akonpanye avèk yon moun la, mezanmi, mwen menm m pa konnen l. Ok guys, m pa konnen moun sa guys. Malgre l ap souri avè m guys, sa vle di m pa konnen l. E se li menm ki pral prezante l. Gen dwa se moman l ap prezante l la, mwen m ap tou konn non an. Ok, sa vle di nou pral fè plas a li menm pou li ka prezante l. Bonswa. Bonsoir ou bonjour tout moun k ap gade m nan. Kòman nou ye? Nou tout konnen m deja nan feyiton an ke mwen rele Malaïka. Men, nou pa janm konnen vrè non m vre. Bon, pou m kapab prezante m, non pa m se Josiran Djalanka. M fè pati Staff, ok. Wi, staff. Fòs Ayiti TV. Bon, mwen avèk Charaden, pou m byen di w, nou kòm de zanmi, malgre l di l pa rekonèt mwen. Non, ebyen, nou kòm de bon zanmi. Fè Djalanka, e se pa don bay non an la ki fè m konnen w, mwen m pa t konnen w, m pa t konnen w vrèman vre. Ah, Charaden, ah. Ok, fanatik yo, e jan n tande Malaïka di l la. Bon, Malaïka, a ou pa mande fanatik yo pou yo abòne avèk paj la, pou yo pataje. Ah, Malaïka. Ou te la. Wi, men se jan Charaden di nou an, m ap mande pou nou pataje a paj nou an, ke mwen renmen nou anpil, mwen ta renmen nou pataje, like. Nou p ap regrèt. Tanpri, tanpri. Ok, e Malaïka mezanmi mande nou pou nou pataje chanèl la, pou nou abòne, pou nou like, epi pou nou kòmante tou. Pataje l avèk tout zanmi, ok, ki nan kat kwen peyi a nèt. Ok guys, rezon ki pèmèt nou pase jodi a la, ebyen pou nou pote ti pawòl sa a ou menm, men rezon an guys, nou lan yon gwo pwoblèm, nou lan yon difikilte la. Pa bezwen sezi non. Ya, jan Malaïka di la, nou pa bezwen sezi. Sa vle di guys, nou lan yon gwo pwoblèm la, nou lan yon difikilte, e nou ta renmen pou eseye konprann nou, e de sa nou pral di a. Nou se yon staff jèn nan wòch a bato mezanmi ki evolye, ebyen k ap fè feyton, k ap fè senaryo, mizik, anpil lòt bagay toujou. Men tout sa n ap fè yo guys, sa vle di e feyton ke w wè nou fè sou rezo yo, se avèk telefòn nou, sa vle di nou choute epi nou fè videyo. E kwa wè nou gen 2 pè mikwo nan men n tou, sa vle di mikwo sa yo, se mikwo kravat, se mezi 2 mikwo sa sèlman nou genyen lan staff la pou nou pa di ke nou pa genyen. Mezi 2 mikwo sa yo sèlman nou genyen. Sa vle di guys, nou pase kote w, ebyen ou menm k ap gad videyo sa, ou menm ki ta renmen jis e fè nou kado yon bagay, ebyen ki p ap deranje ditou guys. Sa vle di staff la bezwen yon kamera, staff la bezwen mikwo, staff la bezwen tripye, staff la bezwen machin. E lè m di machin nan guys, piko sezi non. Si w vle ban nou yon machin pou nou vle, pa gen pwoblèm. Men se laptop nou bezwen ki se machin nan. Sa vle di guys, nou pase a ou menm pou nou kapab ofri w ke nan ki difikilte nou ye pou moman. Sa vle di si ke ou kapab ede nou, ebyen ki p ap pwoblèm ditou. E staff la tou gen nimewo telefòn ke nou ka kite, swa ke si w vle ede nou pa MonCash, pa NatCash, tout sa yo ki p ap deranje. Ebyen guys, nou gen 2 nimewo ke n ap kite pou ou, si ou ta vle ede nou, fè nou arive gen yon kamera, genyen yon mikwo, ebyen ki p ap pwoblèm ditou, ke ou p ap regrèt. Ebyen n ap kite nimewo MonCash la anvan, ebyen nimewo MonCash la, ki se 509, ebyen 37 23 66 44. 37 23 66 44. Sa se nimewo MonCash la. Ebyen nou pral kite nimewo NatCash la ki se 41 88 62 07. 41 88 62 07. Alò, jan ti sis di nou an mezanmi, e nou pa bliye abòne avèk chanèl la, nou pa bliye pataje ke ou pap regrèt, ebyen e sa ki ap pèmèt nou kapab avanse. E nou gen pou nou tou fè ou viv enben plizyè kote, paske staff la mezanmi, pandan peryòd vakans sa la, nou gen plizyè kote pou nou ale, pou nou al bay vizit. Enben chak kote nou ale yo, enben nou gen pou nou pran bout videyo pou nou lage pou sou chanèl la, enben ou menm ki pat konn zòn sa yo, pou kapab wè yo, enben sou rezo a. E nou pa konnen anvan nou ale, e nou tap remèt avèk ti sis toujou, nou pa konnen si l ta, si l gon dènye, dènye ti bagay lap di nou, ebyen pou nou kapab kanpe videyo a la. Nou fè plas a ou ti sis. Bon, sa m ap mande nou, se ke pou n, bon, jan m te di l la pou n abòne, mwen renmen nou anpil. Bon, menm jan Charaden te bay nimewo a, si nou pa ka kenbe l, pa di e frekan m frekan non, paske m konsa deja, si nou pa ka kenbe l, tanpri, pran yon fèy kaye oubyen pran yon plim, pran yon bagay ou make l, jis pou pa bliye. Mwen renmen nou anpil, ke Bondye kontinye beni nou, ke l kontinye kache nou. Ok guys, jan Jalanka di l nou an, si w pa ka kenbe nimewo a mezanmi make l pou pa bliye l. E panse avèk nou, e staff la ap panse avè w tou. E n ap pote nouvo pwojè pou ou paske aprè feyton aparans sa fini touswit, n ap vini avèk yon feyton ki se kè m brize. Sa vle di mezanmi, ou menm e kè w te brize deja, enben vin swiv feyton sa pou kè w pa brize ankò. E se la nou kite w pou yon pwochèn videyo. Mèsi, a la pwochèn.